Hello, hello mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? Eda antre lakay nou jodi an avèk yon nouvo videyo kote mwen vin di nou yon gran mèsi. Mèsi anpil, mèsi anpil a nou tout ki te toujou konn ede m fè travay la, ki te toujou konn ap ankouraje m, ki te toujou konn la pou mwen, ki te toujou konn ap ede m jwe videyo yo, ki te toujou konn ap pran tan nou pou nou kapab gade videyo m yo, toujou kite ti kòmant pou mwen, toujou kite tout ti sa ki bèl yo pou mwen, nou toujou la pou mwen, nou toujou ap ede m nan tout sa ke m ap fè nan chanèl mwen an. Jounen jodi an, mwen monetize, se gras nou ki kapab fè m rive monetize. Mwen di nou mèsi anpil mes amours, anpil, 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 anpil. Mwen renmen nou anpil, nou konn sa deja. Eda renmen nou anpil. Eda toujou la ansanm avèk nou. Eda pap janm pa la ansanm avèk nou. E Eda pap janm pa di nou ke l renmen nou. Mwen pa gen anyen m ka ofri nou. Mwen pa gen anyen m ka fè nou kado. Se sèl sa ke mwen ka di nou, se lanmou ke m gen pou nou ki pap janm fini. Mwen di nou mèsi anpil mes amours, mèsi anpil, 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 anpil paske nou toujou la ansanm avèk mwen. Mèsi m pou nou pap janm ka fini. Paske sa ke nou fè pou mwen, franchman, mwen pa ka eksplike l, mwen pa ka pale l. Mwen di nou mèsi anpil. Bon, pou kounya la, mwen ka di nou, se travay lan ki fenk kòmanse mes amours. Se travay lan ki fenk kòmanse, sa montre m ke nou te aksepte m nan YouTube lan, sa montre m ke sa m ap fè a rive sou nou e nou aksepte sa m ap fè yo. M ap mande nou kontinye ede m, kontinye ede m fè travay lan, kontinye ede m mache, kontinye ede m, kontinye ede m. Kounye a pi gwo sèvis ke nou pral rann mwen mes amours, sèvis ke nou pral rann mwen kounye a, nou pral rann Eda nou an kounye a, se kite reklam yo. Ok, kite reklam yo pase. Lè nou wè reklam yo monte sou videyo yo, kite reklam yo pase, paske se sa k ap ka ede mwen, ok? Se sa k ap ka ede mwen, se sa k ap bon pou mwen, mes amours. Paske se nou k pou ankouraje m, se konsa n ap ka ankouraje m pou m kapab kontinye travay pou nou. Se konsa n ap ka ede m pou m kapab kontinye pote bagay pou nou. Kite reklam yo pase pou mwen, silvouplè. Ok? Kite reklam yo pase pou mwen mes amours, kite reklam yo pase, kite reklam yo pase pou Eda nou an, ok? Kite reklam nan pase, kite tout reklam yo pase. Donk pa gen reklam ki pral nwi nou tèlman paske n ap jwenn reklam nan kòmansman videyo an epi n ap jwenn reklam nan finisman. Avan videyo a kòmanse n ap toujou jwenn yon ti reklam epi lè l fini tou n ap ka jwenn yon lòt ti reklam ankò. P ap gen yon bagay ki pral nwi nou tankou yon bagay ki pral fè nou p ap ka gade videyo oudimwens si nou gen yon bagay ki enterese nou, nou ap tande pou nou ka dekonekte nan sa ke n ap tande a. Nou p ap dekonekte, n ap toujou rete konekte nan videyo an, paske p ap gen yon reklam ki pral tèlman nwi nou. Donk se rezon ki fè m ap mande nou tanpri silvouplè kite yo pase, ok? Kite yo pase pou Eda nou an mes amours. Kite yo pase pou mwen, ok? Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Anpil, anpil, anpil. Kite videyo yo pase pou mwen, silvouplè. Mèsi anpil mes amours. Premyeman, mwen mete Bondye avan pou m kapab di Bondye mèsi. E dezyèmman, se nou menm. Paske san nou, mwen pa konn e mwen pa kwè tou m t ap ka rive la. Pou kò m, mwen pa t ap ka chita pou m ap gade videyo mwen ansanm avèk mari m, ansanm avèk fanmi m sèlman, pou nou ta ap gade videyo yo epi pou nou ta ka di pou nou rive la. Non, nou pa t ap kapab. Se nou menm. Se kolaborasyon nou tout ki mete ansanm ki fè jounen jodi a mwen ka gen reklam k ap pase sou videyo m. Mwen ka di ke mwen monetize nan YouTube. Se gras nou. San nou, YouTube pa t ap janm monetize m si nou pa t deside gade videyo m yo, si nou pa t deside kanpe ansanm avèk mwen, si nou pa t deside ede m ansanm avèk chanèl la. Se rezon ki fè mwen di nou mèsi anpil, anpil. Kontinye ede m fè travay lan mes amours. Nou pap regrèt. Kontinye ede m nou pap regrèt paske nou konnen Eda se pou nou l ap travay e nou konnen Eda pa fè anyen ki demagoji sou chanèl li an. Se bagay pozitif sèlman ke Eda pote. Donk m ap ankouraje nou kontinye ede Eda travay. Kontinye ede Eda travay, kontinye ede Eda. Kontinye ede Eda pou Eda ka toujou pote bagay pou nou. Pou Eda ka toujou pote bèl bagay pou nou e bagay enteresan. Ok? Kontinye ede Eda travay, nou pap regrèt mes amours. Mwen renmen nou anpil, donk se la ke m ap mete fen nan ti bout pati sa. Dezyèm bagay ke m pral pale de li jodi a ankò, se Queen nou an ki fenk lage yon videyo la mezanmi, si l bon, se pou n di l bon. Ok? Donk, Queen lage videyo a la, mwen menm sèl sa m ka di kòm reyaksyon m nan ti bout videyo Queen nan, se mwen t ap santi m pi kontan si Queen nan lage ti videyo sa nan moman fèt dè mè. Mwen t ap santi m pi kontan si se nan moman fèt manman Queen nan lage ti bout videyo sa. M panse sa t ap vrèman gen vibe, ok? M panse l t ap vrèman an chalè paske nan moman fèt dè mè a, ansanm avèk mizik lan sa yo, yo, kòman m te ka di sa? Yo vin fè yon sèl. Paske pawòl yo k ap di a ansanm avèk fèt dè mè, tankou m te ka di w, se yon sèl bagay yo vin fòme. La vin fè, si se te nan fèt dè mè li te lage videyo a, mwen panse, franchman, nou pa konn menm. Kòm se yon ti bout li lage, yon ti avangou l lage, nou pa janm konnen kilè videyo a ap sòti menm. Nou pa konn kilè mizik la ap sòti, men si se ta va nan fèt dè mè, jan m di nou an, bagay la t ap mabyal nèt. Epi ankò, nou wè gen anpil chanjman, anpil amelyorasyon ki fèt. Gen anpil moun ki t ap di Queen nan pa gen vwa. Queen nan montre nou ke li gen anpil bagay nan men l. Li pote anpil bagay pou nou, li fè anpil bagay. Donk, nou pa ka nye sa. Lè l bon, se pou nou di l bon. Li fè l byen e medam yo vrèman konn sa y ap fè a. Medam yo vrèman montre nou ke yo gen talan. N ap kontinye ankouraje yo, n ap kontinye ba yo merit sa yo vo a, n ap kontinye pale de yo, n ap kontinye ba yo love la pou yo kapab kontinye ankouraje travay. An nou pa desann yo, si gen yon ti koreksyon n ap fèt, n ap fè l an pwofesyonèl. Si nou gen yon bagay lè mizik la fin sòti, si nou gen yon bagay nou wè ki manke ale, nou ta vle korije Queen nan, nou ta vle ba l yon konsèy, ba l yon konsèy nan stil pwofesyonèl, nou pa bezwen desann li, nou pa bezwen degrade l, nou pa bezwen joure l, nou pa bezwen fè l konnen ke l pa moun, nou pa bezwen fè l konnen ke li pa anyen ki fè pou nou kapab desann li, fè l santi ke li pa yon moun k ap viv pou nou, menm jan nou konn abitye di l seri de betiz ki pa gen sans, nou pa bezwen di l jan de bagay sa yo, ok? Nou sèlman ap fè l konnen ke men sa ki pase, ou di mwen si w se yon moun ki gen nimewo l, ou ka toujou ekri l an prive, Lè sa m panse l ap pi bon. L ap pi bon lè sa. Nou pa bezwen desann li. An nou ankouraje atis ayisyen nou yo. An nou ankouraje pwodui lakay. An nou ankouraje talan. An nou ankouraje moun k ap fè efò. An nou pa detwi yo. An nou pa desann yo. Men an nou voye yo monte. Ok? An nou voye yo monte. Paske chak fwa yon Ayisyen eklate, se nou tout Ayisyen ki reprezante nan eklatman an. Donk, an nou pa desann yo, an nou pa dekouraje yo, men an nou pouse yo pito, an nou fè yo santi ke yo enpòtan pou nou. An nou fè yo santi ke yo vrèman nou aksepte yo. An nou fè yo santi sa, ok? Donk, mes amours, se la mwen mete fen nan videyo a. Mwen espere ke nou renmen ti videyo a. Jan m di nou an, kite ti reklam yo pase pou mwen. Kite ti reklam yo pase pou mwen. M ap kite nou la, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil, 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 mes amours. Tchaw, tchaw, à la prochaine, gwo gwo bizou. Mwa! Tchaw, tchaw, bye bye!